Entènot Rezo Nòdwès News, telespektatè Mon Koudmen TV, bonswa, bonjou pou tout, depandamman de lè ke nou pral gen chans gade videyo an. La kote n ap gade la, nou an dirèk depi kanal irigasyon nan larivyè Masak, nan komin Wanament, nou kapab di se limitwòf ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, yonn nan pwen limitwòf yo onivo depatman Nòdwès lan. Ebyen, jodi a, yon ekip jounalis ki sòti toupatou te jije l te nesesè pou te kapab rann vizit nan travay sila, yon travay nòb ki mande apresyasyon e ankourajman bò kote chak sitwayen e bò kote Leta ayisyen. Ebyen, jodi a nou te estime ke li nesesè pou nou te vin fon koudèy kòm jounalis ki gon misyon fòme, enfòme avèk distrè. E mwen pwofite salye Wilex Monpremier, PDG Monpremier TV ki la, Slant Joseph ki la avèk nou nan kamera avèk Felix Santo e tout zanmi entènot ki deja avèk nou. Pa bliye e kontinye pataje live la pou ankouraje plis moun vin swiv sa k ap fèt la. La n ap gade la a, nou egzakteman devan larivyè Masak. Larivyè Masak ki pataje Ayiti avèk La Repiblik Dominikèn. E nan kot espas n ap gade la a, se espas ki loje Pak Endistriyèl Codevi, ki s on espas ki pou Leta ayisyen. Men malerezman, jodi an, akoz feblès ki gen nan Leta a, peyizan ki viv nan plèn ba Maribawo twouve yo nan sitiyasyon difisil pou yo kapab itilize menm rivyè sa a kote ke La Repiblik Dominikèn deja pran dè dizèn de priz sou li. Ebyen jodi an, nou deside pou n kapab rann li vizit e si n ap gade espas lan, s on espas ki Leta ayisyen ta dwe pran dispozisyon pou bay plantè yo akonpanyman e pran angajman pou te kapab an kèlke sòt pèse kanal la pou yo, men finalman se sitwayen ayisyen yo ki pran angajman avèk pwòp volonte yo pou fini travay la. Espas n ap gade la a, nou egzakteman nan zòn franch onivo depatman Nòdwès lan, men lè n ap gade la a, nou pral vini sou kanal egzakteman, e ou kapab remake gen plizyè peyizan ki la, ki rete vijilan paske yo pa jwenn sipò Leta ayisyen. Yon travay parèy pou ranfòse agrikilti, pou ranfòse ekonomi peyi an, ou ta dwe jwenn prezans ministè agrikilti atravè direksyon depatmantal Nòdès lan ki nan Fò Libète, avèk direksyon depatmantal travo piblik ki gen yon ansanm de materyèl ki ta pral pèmèt ke peyizan yo pa itilize fòs yo pou yo pèse kanal lan, men se avèk inisyativ plantè nan plenn Ba Maribawo depi dè dizèn lane k ap soufri pou sa agrikilti a. E lafwa dènyè nou te gen chans fè yon vizit nan zòn nan pou te kapab obsève nan ki nivo Leta abandone peyi a e finalman La Repiblik Dominikèn yo menm yo te pran tout espas la nèt. Ebyen jodi a nou vin gade kanal la, nou pral montre w ki travay peyizan yo fè avèk pwòp fòs yo, avèk men yo, paske yo bezwen montre Leta a yo vle sispann anba dominasyon Repiblik Dominikèn chak vandredi, chak lendi k ap vin vann yo bòpòt a bannann, k ap vin vann yo pat fig, alòske n gen tè menm jan tankou yo. Ebyen, nou menm kòm sitwayen ki gon misyon pou n akonpaye popilasyon an, ebyen, kòm pitit malere nou te rann nou sou plas pou n te vin vizite gwosè travay sa k ap fèt la a nan kanal irigasyon Masak la. Gen plizyè peyizan ki la avèk nou, nou pral gen chans pou pale avèk yo. E paske nou konnen aprè gen anpil kontrent, ki difikilte yo rankontre, kòman yo fè abouti avèk travay sa. E jodi a li gen 50 pèsòn moun, si n ap gade sa, se ke dlo a pèse deja. Men n ap pote pozisyon pou n di ke se yon travay ki te kòmanse depi prezidan Jovenel Moïse. Li te kòmanse pwojè a, aprè lanmò prezidan an, ebyen tout bagay vin kanpe pa rapò a kote Leta ayisyen e jodi an tout moun ap mande kisa k ap fèt, kisa k ap pase egzakteman, ki kote sa prale, ebyen pa gen pèsòn moun ki konnen kisa k ap fèt egzakteman. Ebyen finalman la n ap gade se espas sila a, yon espas kote ke ebyen peyizan yo menm avèk pèl. E sitwayen bonjou nou kontan salye ou, ou nan mikwo avèk kamera Mon Koudmen TV, Rezo Nòdès News avèk Slant Joseph. Di nou, nou jodi an, ou se youn pami moun ki te pran inisyativ pou pèse kanal Masak la. Martelly te kòmanse nan pwosesis ansanm avèk minis Mimoz, minis peyizàn nan. Apre sa, vin genyen Agritrans ki te sou li pa rapò ansyen prezidan dèfen an. Sa vle di sa nou menm antanke pèp nan plèn Maribawo nou pa ka sipòte ankò. Pèp yo te reyini nan mache e nan pon ferye pou yo di yo menm e nou te vini ansanm avèk madam Nadège, yon operatè nan travo piblik, e lè l di pou pete sa pou nou fòk nou ta bay 3600 dola, ògèy pèp yo moute ameriken ak yon doum gaz, e ògèy pèp yo moute, pèp yo di yo menm y ap vin fè l ansanm avèk men yo. Yo kòmanse mèkredi, yè jedi a, yo di rivyè a, yo di sètase. W ap pale de lòt mèkredi. Mèkredi yè a. Se mèkredi yè a nou gentan fè tout travay sa. Wi, mèkredi yè a, yè jedi a. Sa di nan yon jou nou fè sa. Non, nan 2 jou. Nan 2 jou nou fè egzakteman sa nou te bezwen. E n ap kontinye travay. N ap kontinye travay pou nou rive nan larivyè Twòplen e n ap kontinye travay pou nou mete beton la. Ansanm avèk fòs nou, ansanm avèk tout kouraj nou, antanke plantè nan plèn Maribawou, e nou asosye nou, sa yo pa vle, e tou nou di vant nou pa ka depann de la Repiblik Dominikèn toutan, paske nou menm, nou se plantè nou ye, se de latè nou viv, fòk nou chache dlo pou nou mete. Si w desann anba a, pou gade kantite diri k ap pèdi, se yon krim. E si nou te fè travay sa a, dè milyon goud peyizan ap pèdi, nou t ap kontan paske la nan peryòd sa a, masak vini 3 fwa. Li vini 3 fwa, nou t ap jwenn yon kantite dlo pou nou sove yon pati nan diri a. Se tout sa yo ki motive nou pou nou di se vre Leta k ap asime de reskonsabilite, nou menm pèp la, gran Leta a, ki bay, ki mete dirijan yo. Dirijan yo gen dwa pa gen kapasite pou fè sa, nou menm gran Leta a, nou pran de desizyon pa rapò 11 priz e la Repiblik Dominikèn gen sou li, nou menm nou mete yon priz sou li, e priz sa a nou kanpe akote l pou l ay irige plèn Maribawou pou kantite tè nou genyen jwenn dlo lè vwazen an gen yon pati dlo ki mouye pati pa yo a. Nou menm n ap gen yon pati. N ap fè l, nou p ap fè l ak mechanste. Paske n ap fè l nan teritwa pa nou, fèt ke nou konnen se yon vwazen yo, n ap kite yon kantite pase. Paske la a nou te ka di n ap fè yon wotè pou pa janm gen ki pase, nou menm nou p ap fè l ak mechanste, ap toujou gen yon kantite ki pase pou nou kontwole l paske nou se de pèp ki sou vil la. Sa vle di si nou de pèp ki sou vil la, nou ka chache yon jan pou nou ka viv paske te ka di non se paske nou chak ka viv selon lalwa peyi pa nou, sèl sa nou se yon fwontyè terès kote ki separe nou, sa vle di konsa fòk nou gon fason. Nou konnen yon travay parèy se ta dwe responsablite Leta ayisyen. Di nou ki sipò nou jwenn bò kote Leta, an palan de ministè agrikilti avèk travo piblik. Bon, nou ka di nou pa jwenn kenn sipò. Paske nou rankontre direktè depatmantal agrikilti a plizyè fwa, fè rankont ansanm avè l pou nou di l nou pa kap ankò. Paske plèn Maribawou pa kap ankò. Paske tout sa nou plante, nou pa ka rekòlte yo. E minis la te nan delegasyon, nou rankontre l kote Jak la ankò pou nou di l nou pa ka ankò. Pou nou di yo nou pa ka ankò, paske tout sa n ap fè, plèn Maribawou, nou viv de 3 bagay. Se agrikilti, elvaj, lapèch. Vrèman vre pèch la pa ka bèl paske manke genyen basen yo, manke gen dlo pou pèmèt ke pwason yo peple. Elvaj la ansanm avèk agrikilti a, agrikilti a nou mete an premye. Kote se li ou ka jwenn si w desann anba w ap jwenn yon moun ki gen yon pye kann, yon pye bannann, yon seri de bagay, gen diri, sa vle di sa se sa. Se sa ki motive Plèn Maribawou di yo menm yo pa ka pran ankò. Si yo pa ka pran ankò, yo menm ki sa y ap tounen ansanm avè l, y ap tounen ansanm avèk sa zansèt nou yo te fè, se konbit. N ap vin ansanm avèk yon konbit. Se sa k fè mèkredi a, ou t ap jwenn tanbou, tout ansyen chante lontan yo t ap tande se yo, kòn, tout. Se sa nou ki motive nou la. Jounen jodi a, se sa. Tout vye ti pwoblèm, ipokrizi nou mete yo akote nan plèn nan pou n al chache fòtin nou pou demen timoun nou yo jwenn yon lavi miyò. Pou yo jwenn yon lavi miyò, se dlo a pou nou jwenn, pou nou ka voye yo lekòl, pou. pou yo ka fè yon seri de bagay pou pèmèt ke nòmalman yo menm yo jwenn yon seri de plant, lè nou plante patat, manyòk, bannann, pou yo ka jwenn bagay ki fèt ansanm avèk vitamin ki pèmèt yo ka etidye byen. Nou pa ka toutan nan enpòte yo. Ki sòt de difikilte ke nou rankontre pandan travay nou? Kisa nou jwenn kòm difikilte, piske nou tou pre fwontyè lan, e ki konpòteman otorite dominikèn yo gen, paske nou konnen depi nan bon lontan yo pa t janm dakò pou kanal sa te rive fèt depi sou lè prezidan Jovenel Moïse te kòmanse, yo ta va pran inisyativ pou mete yon bakòp Polifront ki te la, ki sipò, kòmsi di nou ki difikilte nou rankontre, swa bò kote Leta ayisyen oubyen bò kote otorite dominikèn yo. Bon, jiska prezan, bò kote Leta ayisyen, nou pa ka di nou rankontre de difikilte. Paske nou, yo poko menm vizite nou, yo pa vizite travay la pou yo di, pou yo ta di nou non. Bò dominiken, nou ka di yo rive nan limit yo, yo ka vin avèk de gwo zam. Sa vle di pou montre yo gen de zam de gè, yo kanpe nan limit yo. Sa k fè, sa k pi grav yo fè, yo pran de dwòn, yo gen, yo mete sou tèt nou, rive tout la, tout la, yo fè yo janbe isit la, sa vle di sa montre bò kote nou an pa genyen sa yo rele de responsab, se yon ansanm de savann nou genyen paske yo te dwe rete nan limit pa yo. Tout sa k ap fèt rete nan limit pa yo. Jiska prezan nou menm kòm plantè nan plèn Maribawo, nou pa genyen pèsòn moun ki enpeche nou. Paske sa n ap fè a rivyè nou de dwa, e rivyè a rivyè nou de dwa, e se yon dwa fondamantal. Paske nou menm antanke pèp nou mete nou ansanm kòm sa dwa pou nou di n ap chache dlo. Sèl sa pandan n ap chache la, n ap fè tout prekosyon ki genyen pou l pa nwi de nou. Se sèl sa nou menm n ap fè pou nou gen de prekosyon, pou nou mete pòt, pou nou fè yon seri de bagay pou l pa nwi de lòt moun, paske lè l ap pli, nou menm n ap gen yon jan pou nou ka kontwole l pou kantite ke nou bezwen ale nan plenn nan pou nou ka jwenn. Se sa nou genyen kòm. E ou di, dlo n ap pran nan rivyè Masak la jodi a pral awoze plèn nan Maribawo a, men nou konnen gon pati nan kanal la ki pa t fini, kòman nou pral fè sa egzakteman? Bon, nòmalman, pati poko te fini nan kanal la, depi nan kòmansman premye entèvansyon nou te fè a, nou te gentan fè l. Se pati ki te rete a, se la. Jounen jodi a, ki sa k rete? Se netwaye kanal la, paske gen zèb ki leve ladan, retire tout zèb yo, pase pèl pou dlo a ka ale pi vit. Mèsi bokou. Bon, fòk nou voye yon ti mesaj pou Leta ayisyen, paske nou t ap pale de kanal la. Nou menm plantè nan plèn Maribawo, nou di Leta ayisyen asime de responsablite yo, e ansanm otorite ki genyen e konpetans, e ministè agrikilti, delege depatmantal, majistra, tout otorite lejitim yo ki genyen dwa, se vin pote kolaborasyon yo pou plèn Maribawo, paske nou menm, se de plantè ki nòmalman, nou se dlo nou bezwen pou nou fè diri. Nou menm, sa nou bezwen, se vin pote tout soutyen yo, delege depatmantal, komisè di gouvèneman, lapolis, lajistis, tout aparèy sa yo, nou menm moun nan plèn Maribawo, nou gen yon sèl avantay, se pou nou gen dlo nan plèn Maribawo pou nou fè manje, pou pèmèt nou fè edikasyon timoun nou. Se sa, e mesaj sa nou voye bay ministè agrikilti ansanm avèk tout otorite ki gen konpetans nan sans sa. Mèsi, n ap raple pou zanmi telespektatè avèk entènot Rezo Nòdès yo, jou la nou an dirèk nan kanal irigasyon sou larivyè Masak, nan Wanament, depatman Nòdès lan, yon travay ki te kòmanse depi sou administrasyon prezidan Jovenel Moïse, depi aprè lanmò prezidan an, nou konnen ki te fè anpil presyon sou otorite lokal yo. Travay sa yo pa rive nan bout, men finalman, peyizan ki nan plèn Maribawo estime ke yo pa kapab ankò, yo pèdi twòp manje, diri pèdi, men finalman, yo menm yo pran desten yo an men, nou pral gen chans pou gade nan ki nivo nan 2 jou, ebyen, peyizan yo menm yo pèse kanal la pou kapab pèmèt ke gen dlo ki rantre pou al awoze tè yo ki gen nan plèn Ba Maribawo, kote ke, ebyen, plèn sila ki pèdi gou li depi yon bon bout tan, kote pa gen agrikilti, ebyen, plèn Ba Maribawo a te rele grenye Nòdès nan kesyon agrikilti, ebyen, jodi an, avèk Leta ki absan total nan akonpanyman pou sitwayen yo, ebyen, finalman, yo lage nan povrete. E nou kontan salye ou, ou se yonn nan peyizan ki nan plèn Ba Maribawo an, nan kanal Masak lan jodi an, nan 2 jou, men ki gwosè travay nou reyalize. Di nou non, antanke agrikiltè, kisa kanal sa pral pote pou nou nan plèn Ba Maribawo? Nou se Deravine Jasmin, popilasyon konnen Jean Claude. Nou. pati yon òganizasyon ki rele APBM, ki se Asosyasyon Plantè Ba Maribawo, e ki gen anpil lòt òganizasyon, nou kapab di ki pi fò ke nou toujou, ke ki te la lan kanal la. Bon, nou vle salye tou laprès ekrit, laprès pale, laprès televize. Jodi a se yon avantaj pou nou, pou jodi a pou nou voye mesaj sa a bay Leta ayisyen. Nou gen kanal sa a depi sou prezidan Martelly ki te genyen kòm responsablite pou li te negosye avèk direktè Agritrans lan ki se regrete memwa prezidan Jovenel Moïse. Donk li te ba l fè l. Kanal sa lan 9 a 10 an la aktyèl ke li pa ka bay rezilta nou t ap tann nan. Lè nou gade Dominiken ki pran 11 pwiz nan larivyè Masak, yo koupe l anba ankò lan bòn 2. Peyizan nou k ap plante diri, aktyèlman nou gen 4 a 500 ekta de tè ki pèdi an diri. Lè nou gade 500 ekta de tè ki pèdi an diri, ou a wè konbyen milya de goud ke nou menm nou pèdi nan plèn nan. Ò, se sa ke nou fè pou nou viv, pou nou edike timoun yo, pou nou voye yo lekòl, pou nou voye yo nan inivèsite. Enben, jounen jodi a, n ap mande lekòl pral louvri la, n ap di ake ki nou pral voye yo. Apre Dominiken fin pran 11 pwiz, yo bare fwontyè kote ti sous dlo te konn pase nan kannal nou yo, yo bouche yo. Mwen kwè yo pa envite Leta ayisyen lan baraj y ap fè a. Lan 11 pwiz y ap pran an, yo pa envite Leta ayisyen. Men jounen jodi a, pou ti 2 mèt sa n ap pran an, pou ke nou menm nou awoze jaden nou, ke tout plim leve lan kò yo. Yo vin ake dwonn sou tèt nou la. Nou pa gen reprezantan ki vin la. Se son de nèg nou genyen ki la. Lè nou gade nou pa ka ba moun yo manje, yo menm yo mete men ansanm avèk nou, nou tout nou mete men pou ke nou ba yo ti manje pou yo kreze kanal sa a. Nou gen sèlman BSAP sa yo wè la a, se sèl yo ki pote siveyans sou kanal sa a la a. Mezanmi, nou twouve sa dwòl pou nou gen yon kote, nou gen pwòp kabann nou pou nou kou lè dòmi nan je nou, pou n al dòmi, pou nou jwenn yon moun ki di nou pa kouche sou kabann sa a. Men larivyè Masa, gade konbyen mèt! W ap pa kouri maten pou nou, nan mitan pou nou, pa dèyè pou nou, pou Leta dominiken vle ban nou presyon pou ke nou menm nou pa ka fouye kanal sa a. Monchè, mwen menm m te pran responsablite, mwen t ap soti lakay mwen chak fwa n ap vin nan kanal la, m di madanm mwen, pitit mwen, si gen yon bagay ki grav, si gen yon lanmò, y ap tere m nan kanal sa a, si w vle vin jwenn kò a, w a vin jwenn li nan masak la. Se sa nou te di. Mwen menm, nou pou kanal sa a rive nan ba Maribawo, se li ki espwa nou, se li ki tout richès nou. Nou pa lan travay djòb leta, nou pa lan anyen. W ap gade la anba masak Bò Mirak, tout bèt, kabrit, bèf, chwal, tout ap mouri. W ap ale la, moun pa ka pase. Lè w ap pase la, se nen w bouche avèk yo pa jwenn dlo. Se lanmè a, dlo ki te konn tonbe nan bouchi bè a. Donk kounye a, se sèl dlo sale a ki monte, se yo bèf yo ap bwè. E lè bèf yo bwè, yo pa gen anyen, yo pa ka viv ankò, se mouri yo oblije mouri. Men kounye a la nou fin pèse kanal la, dlo a soti nan larivyè Masak epi nan seksyon kanal la, ki lòt travay nou ki rete pou fè nan kanal la ankò? Bon, travay ki rete pou nou fè, si w pa wè yon gran nonb peyizan la, se paske depi nou fin kreze, se planifye n ap planifye pou ke antre nou, antre plantè yo, antre achtè diri yo, pou nou wè, pou nou fè sa k rele yon kotizasyon pou n achte siman, pou n achte wòch, pou nou achte fè pou ke nou kanalize. Pase nou genyen fè ki te la depi sou Jovenel Moïse, yo nan agrikilti a, chak fwa nou ale pou yo ban nou yo, yo di non yo pa resevwa lòd pou yo ban nou yo, yo menm oblije di nou tcheke Jackito, mwen m konnen Jackito pa senatè ankò, Jackito pa anyen nan leta pou se nan Jackito n ap voye nou. Minis lan menm di pou n al chita avèk dominiken, nou te oblije di minis lan, èske sa se pa yon bagay rèstavèk? Dominiken fè 11 pran 11 pwiz, yo koupe, yo bare, yo bare tè a, yo pran lan tè an nou. Nou, yo pa te chita avèk nou, nou pou nou nan tè an nou menm, nan tè an nou, n ap fè yon kannal pou n al nan chita avèk Dominiken. Qu'est-ce que ça veut dire? Nou gen yon operatris BPDC ki vini la, ki mande nou 3600 dola ameriken. La n ale nan to di jou a, li nan 485 mil goud. Nou menm nou di nou pa posede lajan sa a pou nou bay. Petèt si nou te fè diri, donk diri nou pa t mouri, nou pa t ap wè sa anyen. Men aktyèlman nou pa gen kòb pou nou reponn a sa i mande nou an. Nou te oblije di si l ap fè i pou 1000 dola ameriken pou nou, nou n ap bay yon doum gaz ankò. Nou di non! Se 3600 dola ameriken pou nou bay. N ap bay 3000 epi 600 an lè i fini n ap ba li. Men mwen wè sa enposib, yon aparèy leta. Aparèy nou. Aparèy sa la nan Jakito. Pou nou wè yon pwòp aparèy nou. Pou nou wè nou menm pou nou al peye kòb sa. Se pa yon patikilye nou ta ale, yon bagay prive. Nou wè se bagay leta ayisyen pou yo mande nou kòb sa. Mèsi bokou. Vwala, zanmi entènot Rezo Nòdès News e telespektatè Mon Premier TV, nou an dirèk kanal Sou Masak lan, kote ke otomatikman nou te touche de gwosè efò e peyizan nan plèn Ba Maribawo te fè, nou te deside fòk nou te rann nou sou lè lye pou n te vin gade gwosè travay sa a, pou n salye e apresye kouraj peyizan ankò. E nou konnen lè n di plèn Ba Maribawo, sa l te reprezante nan kesyon agrikilti pou depatman Nòdès lan, se yon plèn ki te konn bay le gran Nò manje, men depi yon bon bout tan, anviwon e yon ventèn lane, plèn Ba Maribawo pèdi tout sa l te gen kòm valè nan kesyon agrikilti. Ebyen, nou prezan la non sèlman pou nou atire atansyon Leta sou angajman sitwayen yo pran, kote ke se Leta ki ta dwe vin pèse kanal la pou yo, men pou n di Leta tou ke fòk gen yon atansyon soutni ke yo bay peyizan yo nan plèn Ba Maribawo, notaman ministè agrikilti avèk direksyon depatmantal travo Nòdès, e pou yo kapab vin pote sipò bay peyizan yo menm ki fè efò sa nan 2 jou. Sa vle di si Ayisyen vle pran desten yo, si pèp lan deside tout bon vre, nou kapab sove Ayiti. Ann nou gade nan gwosè travay peyizan fè nan 2 jou pou yo pèse kanal sa a, pou yo fè dlo a rive kote travay masonri yo te kòmanse sou prezidan Jovenel Moïse, e travay sa kanpe jan nou tande l sa travay gen plis pase 10 an depi l kòmanse li pa janm ka rive nan bout li depi sou prezidan Martelly e jodi a an absans gouvèneman an avèk Doktè Ariel Henry depi yon bon bout tan li pa janm manifeste okenn volonte swa pou mande leta dominiken fon kanpe sou ansanm deriv y ap fè sou espas sila a, ebyen finalman yo menm yo pran desten yo an men pou yo kapab pèse kanal la, ebyen aprezan zanmi entènot Rezo Nòdès News ou menm ki anba live lan e zanmi telespektatè Mon Courrier TV nou pral ba w chans pou kapab viv avèk nou ebyen pèse peyizan nan plenn Ba Maribawo fè nan kanal irigasyon Masak lan e ou menm tou kontinye pase gade travay e fòk nou di pandan n la a otorite dominikèn yo pa sispann fè dwòn vole e yo menm tou gen sòlda ki prezan la pafwa swa pou ta entimide ebyen peyizan yo malerezman ou menm ki pa deside kanpe ebyen ann pèmèt ou viv avèk nou ebyen travay sila ke sitwayen ayisyen yo menm yo fè pou kapab kontinye avèk travay sila. 300 pou 9 jou. Wi. Wè, zanmi entènot Rezo Nòdès News, nou kontinye ap fè w viv, ebyen, kanal irigasyon an, e on seri de travay, nou pral montre w on seri de travay masonri ki te deja kòmanse, ebyen, depi sou prezidan Jovenel Moïse, men depi aprè lanmò li, Repiblik Dominikèn te vrèman ostil fas a travay sila, men, chèf gouvèneman, doktè Ariel Henry pa t manifeste okenn volonte pou te kapab frennen otorite dominikèn yo pa rapò ansanm deriv y ap fè. Ebyen, la n ap gade la, se travay masonri, ebyen, an blòk ki te kòmanse fèt e pou te kapab al drene kanal sila jiska, ebyen, twoplen ki ta pral alimante plèn Ba Maribawo an, ki ta pral ranfòse sektè agrikilti an, men malerezman, depi aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, pa gen menm volonte ankò. Otorite dominikèn yo, pafwa yo voye sòlda, pafwa yo voye dwòn, yo vin entèdi moun travay, men volonte sa oubyen veleyite sa pa t manifeste lakay e chèf gouvèneman aktyèl lan, doktè Ariel Henry. Ebyen, finalman, se peyizan yo k pran desten yo, tout sa n ap gade jiska ale anba nèt, kote n ap gade pye bwa nan dènye pwent lan, ebyen se kanal sila ki te fèt an masonri, ebyen peyizan yo menm ki pran desten yo pou ke yo kapab, ebyen fè travay sila, yo pèse kanal la, e dlo an li menm li gentan rantre, e ebyen Mon Premier TV, Rezo Nòdès News, nou te rann nou sur les lieux, Slant Joseph avèk Félix Santo pou n te vin gade. Ebyen kisa peyizan yo ap fè egzakteman e nou pwomèt nou pou n kapab kontinye vizite travay lan e pou n kapab salye e apresye kouraj nou. Sa montre aklè lè Ayiti, lè Ayisyen deside, si n deside gen anpil bagay ke n ka fè ebyen pou ebyen peyi Dayiti. Vwala, la se kanal lan, dlo an ki soti egzakteman nan larivyè Masak malgre presyon otorite dominikèn yo ap bay men Ebyen peyizan yo menm yo di yo bouke, yo pa kapab ankò, yo pran desten yo an men, yo pèse kanal la. Dlo a gentan rive nan pwent kote ebyen travay masonri yo t ap fèt sou prezidan Jovenel Moïse lan. Ebyen finalman se sa nou ap montre w la a. E nou pwomèt ou pou nou kontinye fè vizit lan e demen zeve gon gwo gwo rasanbleman peyizan yo pral fè la pou kapab vini e kontinye travay la. N ap fè tout sa k depann de nou pou n kapab vini pou n fè w viv kòman travay la ap dewoule. E vwala, la w ap gade, ebyen se pèse nan 2 jou, ou kapab gade wotè mòn sa kote moun yo kanpe a. A wotè dlo an, peyizan yo pèse l nan 2 jou pou yo kapab fè dlo a pèse. Men sèlman sa pou Leta ayisyen te fè depi aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, TPTC gen pèl eskavatris, agrikilti gen yon sanm de materyèl, men pa gen volonte sa pou akonpaye peyizan yo, pa gen volonte sa pou ede peyi an, ebyen finalman men nan ki sitiyasyon nou ye, ebyen fwa sa a, plantè yo, peyizan yo pran desten yo an men, ebyen yo di se yo k konn sa ki bon pou yo, Se yo k konnen sa pou yo fè, ebyen finalman men kote yo mete ebyen kanal yo, yo fin fè travay lan, yo pete kanal lan konnya yo pral degaje yo pou jwenn sab, siman avèk wòch pou fè masonri pou kanalize dlo a. E pa bliye ou menm tou, kèlkeswa fason ou kapab sipòte yo, sipòte peyizan nan plèn ba Maribò nan kad travay sa a. Ebyen se tout sa nap di, depi sitwayen yo deside, depi sitwayen yo vle pa gen anyen ki enposib, sa ke leta ayisyen ta dwe fè, ebyen finalman se sitwayen yo ki pran desten yo, e nap raple kesyon povrete an, lamizè ki vin ogmante depi aprè agrikilti an fin tonbe nan plèn ba Maribawo a, e nou espere ke fwa sa se pou de bon an tèm de ranfòseman sur le plan agricole, ebyen travay sila ki mande a felisite, ki mande akonpanyeman, byen fòk nou di, tankou jan peyizan sa di talè an, jiska dat yo poko janm jwenn kenn otorite nan leta a ki vin pote sipò ba yo, ke l te direksyon depatmantal agrikilti, ke l te direksyon depatmantal travo piblik Nòdès, pliske travay sa yo oubyen vizyon sa yo, ebyen gouvèneman an pa pataje yo. W ap gade, gon ansanm de pwojè ki te kòmanse nan depatman Nòdès lan, nou gon izin asfat ki kanpe Kafou Jezi, sèlman l bezwen jeneratris pou 10 milyon goud pou l pwodui asfat pou depatman Nòdès lan, sa pa priyorite Leta a. Moun k ap dirije peyi an jounen jodi an, yo pa gen priyorite sa yo, ebyen se popilasyon an, tankou jan peyizan yo bay egzanp la la, ebyen nan kanal Masak lan, ann kontinye pran inisyativ pou n ofri tèt nou sa k ap bon pou nou, men pa kite moun vin ofri nou sa k ap bon pou yo. Ebyen nou espere ke jan de inisyativ sila yo pral kontinye nan mitan popilasyon an, pral kontinye nan mitan sektè peyizan an, pou ke nou ranfòse agrikilti an, paske nou pa gen Leta, nou gon Leta ki la sèlman pou ranpli pòch li, ebyen finalman peyizan yo pran desten l an men pou vini la. E yon lòt fwa ankò n ap remèsye zanmi nou. Wilex, mon premye PDG Mon Premye TV, ki te akonpaye nou pou nou te vin fè vizit sa la a, kote ke, ebyen, gwo lo an, sa Leta ayisyen te tèlman fè. Ban m montre nou egzakteman, zanmi entènot, kisa Leta ayisyen te pè fè egzakteman. N ap gade la a, ou wè pwent masonri an. Nan pwent masonri an, se la travay yo te rive sou prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di, direksyon depatmantal agrikilti oubyen ministè travo piblik t ap sèlman vin avèk on pèl eskavatris. Ban m zoume pou nou, pou te pran travay la nan pwent kote nou wè dlo a kanpe an, pou fè egzakteman travay sa a. Pèse l pou al debouche rivyè a sèlman. Men sèlman sa gouvèneman ki gen nan tèt li Doktè Ariel Henry te pè fè. Ebyen finalman, peyizan yo menm, se yo menm ki konn kisa ki bon pou yo, ebyen yo pran desten yo an men. Ebyen nou menm nou la nan ekip Rezo Nòdwès News lan pou n kontinye akonpaye sosyete a. Ebyen finalman nou la pou n kapab fè w viv tout sa ki ap fèt e nou pral gen tou pou n fè gade swivi yo kòman plèn Ba Maribawo a ap evolye sou le plan agrikòl, kisa ki fèt an tèm de ranfòseman nan kesyon agrikilti an e kisa ki ta dwe fèt egzakteman pou ke plèn nan reprann grandèt li. Vwala, e la n ap gade la a, se pèse an, èske l pa mande louvri? Èske pa ta dwe genyen, an kèlke sòt, yon sòt elajisman ki fèt bò kote, ebyen, otorite yo? Ebyen, nou espere ke si peyizan yo fè premye pa lan, si peyizan yo menm yo pran inisyativ san sipò Leta, san otorizasyon Leta, yo pèse kanal la, dlo a gentan rantre, otorite dominikèn yo, yo fache, yo boude, men peyizan yo di yo pran desten yo an men. N ap tann pou ke responsab yo, atravè ministè agrikilti, resous natirèl ak devlòpman riral, ministè travo piblik, transpò ak kominikasyon, ebyen yo vin bay peyizan yo dènye kout men an, e nou menm, n ap la pou n kapab swiv evolisyon travay sila chak segond de kisa peyizan yo ap fè de jodi an jiskaske, ebyen, jaden yo kòmanse pwodui manje pou kapab, ebyen, fè nou sispann al pran imilyasyon an Repiblik Dominikèn, fè nou sispann al achte pòpòt bannann, pòpòt fig, alòske n gen tè ki te ka fè yo, ebyen nou di koz sosyal yo, se koz nou menm kòm sitwayen, koz sosyal yo, se koz nou tout kòm pitit swèt, kòm pitit malere, nou angaje n nan batay la, antanke moun ki nan sektè près lan, nou pral pote e nou deja kòmanse pote tout sipò bay, ebyen, peyizan yo ki pran inisyativ sila a, e nou pral gen tou pou n al frape pòt otorite yo, notamman direktè depatmantal agrikilti Nòdès lan avèk direktris travo piblik Nòdès lan, pou nou kapab gade avèk yo kisa yo pral ofri peyizan yo ki pran gwosè inisyativ sa a pou chwazi sa k bon pou yo, men yo pa kite moun ofri yo. Ebyen finalman se sa ekip Rezo Nòdès News lan te deplase pou n te ka fè w viv e n ap gen pou n fè l tout kote ki gen akonpanyman sosyal, ki gen inisyativ sitwayèn ki vize ranfòse byennèt sosyete a e jodi an se sa nou vin aplodi la a, se sa nou vin apresye gwosè travay sila a, nou pa t kapab kite l ebyen pase de fason inapèsi. E nou di l, lè w ap gade, e m pa twò fò men lè w ap gade nivo tè sa a, pou fouye l pou mete l nan nivo masak nan 2 jou, sela ve di ke jou nou menm kòm Ayisyen, nou sispann kite se moun k ap deside pou nou, se moun k ap di kisa pou n fè, men nou fè egzakteman sa k ap bon pou tèt pa nou, m ban n garanti n ap pote gwo lo a. Ebyen finalman, vwala, men kote nou ye nan pwojè sila a, ebyen, gon ansanm de pwojè ki dwe kontinye nan depatman Nòdès lan, gon ansanm de travay ki te kòmanse fèt, ki dwe kontinye nan depatman Nòdès lan, fòk sitwayen yo leve kanpe. Se vre jodi an, pa gon fòs rezistans ki pou kanpe anfas gouvèneman san pye ni tèt devan dèyè ki gen la jounen jodi a, men otomatikman ke sitwayen yo, peyizan yo kanpe, ebyen gon pakèt bagay nou ka fè pou peyi Dayiti. Vwala, zanmi entènot, se la n ap kite nou e nou pral retounen pou n kontinye travay imaj ke nou te pran deja e entèvyou ke nou te gen chans fè avèk peyizan yo yè pou n kapab non sèlman kontinye poste pou ankouraje travay lan, men ou menm tou kontinye pataje, abòne avèk paj Rezo Nòdès News lan pou rete konekte ak tout sa k ap pase nan depatman Nòdès lan. Ebyen se zanmi w sèvitè w Chenon Rosny ki la avèk ou e pou te pote lakay ou tout dènyè imaj sa yo avèk Slan Joseph epi Félix Santo, Wilexon Premier. E deja nou pral ba w yon imaj deja se ajan Polifront yo e ajan Udmo pardon, yo menm k ap travay nan Codevi e yo menm ki prezan lòt bò a la avèk otorite dominikèn yo menm k ap pran foto. Bann gade kòman nou kapab ban nou ti zoom. Ok bon, imaj la kapab parèt flou men nou te vle fè w viv egzakteman e polisye dominiken yo, UDMO avèk, ebyen, dominiken ki nan Codevi, yo menm ki ap swiv travay la. Men nou menm, nou fè travay pa nou antanke sitwayen e rete ou menm pou apresye travay avèk jefò ki fèt bò kote otorite, bò kote sitwayen yo, bò kote plantè yo nan plèn Ba Maribawo o nivo depatman Nòdès lan. E fòk nou souliye pa egzanp prezans yon baz BSAP ki gen nan zòn nan. Nou kapab di se yonn nan fòs tou ki mete yon sòt de perèz lakay otorite dominikèn yo ki fè yo pa anvayi espas lan e te menm anpeche ebyen peyizan yo menm yo fini travay lan. Mèsi paske w toujou rete konekte avèk rezo Nòdès News, rezo enfòmasyon an. N ap travay pou n kontinye ebyen ba w bon jan enfòmasyon, enfòme w avèk objektif pou kapab konnen tout sa k ap pase an tan reyèl nan depatman Nòdès lan. E jan n di a, n ap gen pou n kapab kontinye vizite travay sila k ap fèt nan kanal irigasyon Masak. E deja, mèsi lefètke nou te prete n atansyon nou, kontinye abòne, pataje, kòmante pou n sipòte travay la, se sa ke n ka ofri nou. Mèsi tout moun, Cheno Rosny.